Èske piblik Leyogàn nan konte jwenn yon ti banbòch rara ou dimwens se yon kesyon ki toujou sou tab la ki ap poze san repons? Alò, fòk nou di w, Nazar. Nazar Officiel Show, Show peyi a. Bonjou bonswa la fami, se avèk anpil plezi Nazar Officiel Show kontan antre lakay ou. Pa bliye ke jodi a la nou akonpanye avèk ekip elatriye, elatriye de Lucas. Donk jodi a la nou pral fè yon edisyon espesyal nan okazyon fèt Christela e Madam Greg, pli komineman aple. Donk nou avèk premye sitwayen komin nan ki se majistra Enson Henry. Majistra Enson Henry, se avèk anpil plezi m kontan akeyi w. Donk nou p ap rete anpil tan paske m konnen w se yon òm ki pri depi lontan. Nou pral fè yon ti pale tou kout. Kòman nèg yo ye? Bonswa Nazar e bonswa Lucas e n ap salye tout moun ki ap swiv nou nan moman sa e jodi an la nou retwouve nou nan jaden Obsesyon kote ke nou reyini an fami, an ami pou ke nou kapab selebre avèk une grande dame de la commune se byen madam Christela Dorcely ebyen sa vle di yon pakèt bagay pou nou, prezans nou deja montre yon pakèt bagay. A ki santiman majistra ou patisipe jodi a la nan si bèl fèt sila menm? Bon, e a ki santiman ke nou la, e ou wè se yon majistra ki trè jèn, yo toujou di l, e anpil moun toujou ap di ke se majistra jenès lan. Donk, prezans nou li montre atachman nou a la jenès, atachman nou a, anfèt, madam Christela, e atachman nou ak tout sa k ap fèt nan komin de Leyogàn, e kòm de fè, nou toujou prezan pou nou patisipe nan tout aktivite k ap fèt nan komin nan, non sèlman pou nou bay kowòm epi pou nou gade kòman sa ap fèt e pou nou pèmèt ke sa li fèt jan li dwe fèt, paske si nou ap pwone yon komin ki pwospè, yon komin ki fyè, ki bèl, donk nòmalman tout aktivite k ap antreprann nan komin nan, donk nou dwe patisipe e nou dwe bay asistans konvenab ke nou dwe bay pou pèmèt ke sa k ap fèt la li kapab li bèl. Donk se sa ki montre ke, ebyen, ki temwanye prezans nou jounen jodi an la, se an un mot, e demontre atachman nou avèk lajenès, avèk popilasyon nou, avèk tout aktivite k ap fèt nan komin Leyogàn. Majistra, depi plizyè mwa n ap goumen avèk yon malè pandje sou komin Leyogàn. E pèp la toujou gen ti restren. Mwen menm pèsonèlman, antanke yon konsomatè rara, antanke yon moun tou ki bay tout tan m, tout san m avèk sa ki gen rapò avèk kilti lakay sa ki se rara, èske sezon 2025 lan, èske piblik Leyogàn nan konte jwenn yon ti banbòch rara ou dimwens se yon kesyon ki toujou sou tab la ki ap poze san repons? Alò, fòk nou di w, Nazar, nou menm Ernson Henry, ki ap dirije la commune de Léogâne, nou gen pye atè nan Leyogàn. E nou pa sèlman gen pye atè nan Leyogàn, donk nou fè an sòt ke pou nou met pye nou tout kote nan peyi an, e pou ke nou menm nou kapab kontwole bagay yo, pou nou gen enfòmasyon yo a tan, e pou ke nou kapab pran lè dispozisyon ki senpoz. Donk pou listwa e pou laverite, n ap di ke ti mesye ki a zam yo, yo te anvayi la commune de Gressier, se te le 10 me 2024. Ebyen, objektif yo se 24 me pou yo te rantre nan Leyogàn. Se sa ke yo te gen kòm objektif, 24 me. Men piske nou gen pye atè, nou gen enfòmatè, nou gen yon sèvis de ransèyman ki opè, men nou met pye n atè, nou plase moun pou nou plase, nou plase brigad, nou sansibilize lapolis, nou mobilize lapolis, nou sansibilize e mobilize egalman wo kòmandman PNH lan. Ebyen, jiskaprezan, nou kapab kriye Ebenezer. Nou kapab kriye Ebenezer. Men, n ap di ke komin Leyogàn ap kenbe, e tankou tout moun konnen li, men sou lidèchip mwen, mwen te fè sekirite an chwal batay mwen, e m te di ke sou komin pa m nan, mwen pa kapab anrejistre, ebyen, de ka densekirite. E kòm de fè, nou kapab wè, ebyen, tout aktivite ap mache, ap fonksyone konvenableman nan komin Leyogàn. E yè vandredi an, ebyen, jodi an fè 3 jou, mwen te nan yon radyo nan komin de Leyogàn e m te reyitere, anfèt, konfyans sa a ankò kay popilasyon leyoganèz lan, pou m te di yo ke, ebyen, yo pa bezwen pè, yo pa bezwen krent, nou toujou kontinye met pye nou atè, nou kontinye mobilize, nou kontinye kanpe pou nou evite tout evantyalite. Donk, se pou nou di w ke nou pa pè Leyogàn, ebyen, nou di ke, ebyen, tèt frèt. Men pandan ke nou di tèt frèt lan, Mwen te pwofite pou m te di egalman Nazar, ebyen, nou konnen ke Leyogàn, li genyen yon divèsifikasyon daktivite kiltirèl. An en mo, nou kapab di ke Leyogàn se basyon kiltirèl peyi Dayiti. Donk, sa vle di ke si w bezwen aktivite kiltirèl, ou bezwen moman pou enjoy ou, pou moun yo kapab kontinye enjoy yo, pran ti plezi yo, men aktivite ki anrejistre anpil foul yo, nou di nou kanpe yo, nou kanpe yo, an atandan ke, ebyen, Leta santral, li pran responsabilite l menm jan avè m mwen menm ki pran responsabilite m kòm majistra nan Leyogàn, pou mwen evite tout evantyalite, ebyen, pou derasine gang, pou anpeche gang rantre, ebyen, nou di ke lapolis, ebyen, Leta santral, pou yo pran dè dispozisyon sou sa a, pou pèmèt ke, ebyen, kesyon fenomèn de gang nan li fini nan peyi an, e pou tout popilasyon an kapab evakye a aktivite yo. Men se sa k fè ke ou pral wè ke nou te kanpe kesyon AJSL lan, men ki pèmèt ke, ebyen, Leyogàn gen anpil moun ki sòti tout kote ki vin pran anbyans sa a. Ebyen, ankò pou rara, ebyen, nou pral wè ke se pa vrèman nou menm kòm Leta lokal ki vrèman kanpe rara, ki di pa gen rara, men tout moun ki se dè notab, ki se dè zotorite k ap dirije rara nan Leyogàn, ebyen, yo wè ke rara li pa pwopis pou ane 2025 sa a. E pandan ke nou menm, konjwentman avèk dirijan rara yo, nou di ke p ap gen rara, ebyen, se yon siy tou n ap voye bay Leta santral pou n di Leta santral pou l pran tout lè dispozisyon ki senpoz pou eradike kesyon de fenomèn gang nan e pou 2025, non sèlman, alò 2026, 2026, non sèlman pou nou gen AJSL, alò kòm deja 2025, nou an 2025, e nou vle ke 2025 pou nou ta reyalize AJSL lan, kòm nou pa t gen nan 2024, men 2026 pou nou genyen rara konvenableman nan Leyogàn, paske, ebyen, Leyogàn, ebyen, li se basyon kiltirèl peyi an, nou p ap dakò pou nou pèdi kilti yo, pou kilti yo prale lòt kote, prale kite nou, ebyen, nou di ke Leta pran responsablite l, ebyen, pou ke Leyogàn kapab kontinye evolye konvenableman jan sa te ye. Majistra, se plis ke yon plezi pou nou te pataje ti mo sa. M panse ke mwen pèsonèlman, n ap planifye yon lòt rankont pou nou pale plis de sijè sa, paske se yon sijè ki vrèman sansib. Gen plizyè bann rara ki fè rankont tou sa. Donk nou p ap gen letan pou nou ta debrife tout sa yo. Mèsi anpil majistra di fèt ke w te asepte pataje ti tan sa ansanm avèk nou pou nou te kapab klarifye dè pwen. Nazar, se nou menm ki pou remèsye w. Tankou mwen menm, mwen toujou bay valè avèk près lakay mwen an, ke se près pale, ekrit, televize, ikonpri medya an liy yo, paske se yo menm ki ap ede peyi a avanse, se yo menm k ap ede vwa nou, nou menm kòm otorite rive pi lwen nan mond lan, ebyen pou pèmèt ke, ebyen moun ki gen dwa de desizyon pran de desizyon pou pèmèt ke pèp lan kapab evolye tankou moun, paske nou dwe viv tankou moun dwe viv. Nazar, se mwen ki pou remèsye w frè m. Mèsi anpil, bòn kontinwite, kenbe la e m kwè ke Bondye pa m nan l ap akonpanye w nan kad travay ou, nan misyon ke w genyen, ki se pèmèt ke vwa sa yo, yo ale pi lwen, rive jwenn moun ke yo dwe jwenn, e pou ke repons yo kapab tounen an retou kòm sèvis pou desèvi lapopilasyon ayisyèn, pou nou pa di lapopilasyon leyoganèz. Mèsi anpil majistra. E se te majistra Enson Henry akonpanye de Nazar Officiel. Pa bliye ke elatriye la. Mèsi anpil, se plis k'on plezi rete la, n ap gen anpil lòt ti rekap, n ap gen anpil lòt otorite nan vil la, n ap gen anpil lòt envite ki nan fèt sa. E kapab se pa mwen w jwenn, se Lucas. Donk nou pral fè yon bèl fèt. Mèsi guys, rete la. Nazar Officiel Show, show peyi a. Pi bon fason ou kapab ankouraje nou, se lè w like ak pataje kontni nou yo.